E jounalis la vle kesyone moun yo k sot chante a. Pandan yo fin chante yon kwatiyò oubyen yon gwoup, sa l te ye a, otou de sèkèy la, otou de bwat la. Epi jounalis la di, nou poko mèt al chita, nou poko al chita. Nou chante yon sipèb kantik pou sèvant lan, se vrè. Lè l te malad, konbyen fwa w t al wè l? Lè preskripsyon an te fè 22 jou anba zorye l, kiyès ki te pran preskripsyon an pou al egzekite l pou li? N ap chante bon kantik sa a pou antèman n nan. Kiyès ki t al ba l yon jounen pou al lave vye rad li e mete l benyen foubi do l? Chan an bèl anpil. Men nou pa diy pou nou chante chan an. Kiyès ki t al wè l? Kiyès ki t al wè l? Nou gen nouvèl lanmò a, nou fikse dat ki jou l ap antere, men lè l te malad, konbyen fwa nou t al wè l? Nou pa ka fè levanjil, tande. An nou chante, an nou bat men, an nou fè ti aktivite relijyez, pa vre? Men nou pa ka fè levanjil, nou pa ka. Ap chante, fè ti bat men, men nou pa kapab. Nan egzijans levanjil la, nou pa kapab. N ap chante ti chan vre, nou chante bon ti chan, se vre. Men les exigences de Dieu, oubyen les exigences de l'évangile, nou pa kapab. M fè yon sèl dezòd nan yon pewon legliz yon aprè midi, yon sèvant ki mouri. Sèvant lan mouri nan mizè, nan tray, nan salte. Kote sè a kouche a, gade, chanm nan degaje movèz odè, li pa dezenfekte. Epi lè sè a mouri a, se lè sa a yo chante legliz, moun abiye. Lè sèkèy la pral soti, gon kòbya k ap vire pou pran sèkèy la. M di kòbya l mèt ale, n ap pot sè a nan men. Gon eleman ki di, o, ki nan men, yo pot moun nan men toujou. M di al lakay ou tande monfrè. Mwen vye sè sa, m konn tout kalamite l avan l rive la. Ou menm ou mete yon kostim vin fè enteresan 4 è dlapremidi, al lakay ou tande. Al lakay ou. Mwen m jwenn anpil gras nan Bondye nan al vizite vye sè k malad. M jwenn anpil benediksyon nan Bondye. E maladi li pase pre m men li pa ka met do m atè. M gen twòp gras. Ou sonje ane dènyè m te vin isi a, m te fè 4 èdtan lopital Jistinyen wi. Ane dènyè. Lonbraj lanmò a rive pre m, li tounen. Mennen m ale la, lopital la, 4 èdtan. M pa konnen non. M dekonpoze, epi lonbraj lanmò a vin pou frape m. Kòm Jezi pa konn kraze sèkèy, li tounen a sèkèy la. Moun ki di l Jezi konn kraze sèkèy yo, m di nou manti. Jezi pa konn kraze sèkèy. Li tounen a sèkèy la. Paske si Jezi ta kraze sèkèy la, nèg k ap anmède w la, lè l mouri, nan ki sèkèy y ap antere l? Jezi tounen a sèkèy la pou l ka prete moun k ap anmède w la. M egzòte w, m egzòte w aswè a, a la charite kretyèn, a vye sè ki nan klas ou a, li gen 3 dimanch li pa vin legliz. Kote li ye? Levanjil la pa konstitye an bèl abiman, bèl soulye, bèl chapo granbò non. Li konstitye an vizite sa ou k pa kapab. Voye je sou yo, al wè yo. Gon dimanch maten ou ta vin nan kil nan adorasyon. Ou ta ba yon sèvant dimanch maten sa, al lave rad pou li, al mete l kouche fre. Ou ta pi, ou ta pi asiste sèvis la wi. Chanje dra anba do l. Mete l pwòp, ba, mete yon ti dlo pou li. Kèk fwa l konn ap pral pran yon ti dlo anba tab la, li tonbe 3 fwa, li pa kapab. An nou fè levanjil non. Medam, medam ki marye ki pa ka fè pitit yo, chache kèk vye vèv nan legliz la ki pa nan pwoprete, al benyen, al chanje rad yo, al chanje dra yo, al chanje vye sandal, benyen yo, foubi dan yo. Epi pou nou wè si Bondye pap foure men nan dan nou, menm si nou pa tap ka fè pitit, Bondye ap fè nou fè pitit. An nou fè levanjil la nou. Gade Jezi rive lè pou l al glorifye dan lè ran dè Félix, dè Seza. Afè l pa bon, l voye prete yon bourik. E erezman mèt la te prete bourik la. Erezman Jezi te glorifye son bourik prete. Mesye note sa byen wi tande. Jèn gason k ap vini plen davni, nèg etidye, nèg konesans, nèg bakaloreya, nèg radyo, site non yo paske nou reyisi. Sonje sa byen, mèt levanjil la menm glorifye s on bourik prete. Tande byen, mete sa. Men antre sa nan sistèm, tande mesye. Lè yon vye foli vle antre nan tèt nou, n a sonje lemèt. L te glorifye s on bourik prete. Jezi ap mache nan mitan louwanj, men sou yon bourik. Béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur, Hosanna. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Béni soit le Seigneur, béni soit le Dieu très haut. Yon bourik pre. E pandan Jezi prete bourik la, li fè bourik la di byen tou. Li fè bourik la ki gen zago k ap mache sou vlou. On bourik wi twouve ap mache sou vlou. Zago twouve l ap pile vlou. Paske mèt la sou do l. Lè mèt la monte sou do w, ou mèt gen zago, w ap mache sou velou. Pandan bourik la, li pote wa a, li pote mèt la, epi zago l ki te dwe pile labou, epi zago l ap pile vlou. E l ap mache nan mitan louwanj. E m santi antanke jounalis, m al di bourik la, lè l wè zago l ap pile vlou, pinga l konprann se pou li yo met vlou a non, se pou wa a yo met vlou a. Men paske l pote wa a, lefètke l pote wa a, zago l oblije pile. E m santi m gon saj konsèy pou m ba bourik la, pou m di l toujou kite do l dosil pou wa a pa desann, pou zago l toujou mache sou. Le jou ke l pran pozisyon àn sovaj li, ap voye pye, e sa m te remake, lè y al detache l la, yo kite chouk bwa la. Genlè gen moun la ki gentan konprann. Si m ta poze kesyon sa, poukisa yo pa rache chouk la tou? Mèsi. Mèsi bokou, tande. Poukisa yo pa derasine chouk la? Se pou lè bourik la rebèl, lè l malelve, pou yo tounen al jouke l. E jodi a gen anpil bourik y ap al jouke yo. Paske lè yo t ap, lè zago yo t ap pile vlou a, yo te konn se pou yo vlou a te ye, yo te fè twòp enteresan. Enben, wa a desann, tande. Enben, frè m, men a pral avè w nan chouk la wi. Ekip ki t al detache w, ki te vin fè w pote wa, men y ap tounen avè w pou al jouke w. Ou malelve, ou rebèl. Apa sa k rive Sayil? Yo fè Sayil wa. Nèg nan raje, nèg k ap chache bourik pèdi. Epi, li vin twòp. Sayil vin twòp, wi. Nan 1 Samyèl 15, vèsè 10, 11, Letènèl di Samyèl, Je me repens d'avoir établi Saül comme roi d'Israël. M regrèt m te fè nèg sa wa. Men l twòp. Bondye toujou ap di l regrèt, wi. Nou menm li fè nou chita nan sosyete, li fè nou fwote a moun ke nou pa ta dwe, epi nou vin twòp. Li vin twòp. Nou vin twòp. Nou vin twòp pou levanjil la, nou vin twòp pou Bondye, nou vin twòp pou sosyete a. Letènèl di Samyèl, al lakay Sayil pou wè zak li. Sayil te gen pou livre batay avè lèzamalesit. Letènèl di l, premyèman, pinga l angaje batay avèk lèzamalesit san la benediksyon di pwofèt. 1. Dezyèmman, Letènèl di l, l ap livre batay la, pinga l pran yon epeng cheve che lèzamalesit. Men konsiy ke Kreyatè a te ba li. E m vle w konprann sa aswè a, a kèlke nivo Bondye pran w, ou pa ka di m li pa ba w konsiy. Tout moun ke Bondye redrese, tout moun Bondye leve tèt yo, tout moun Bondye abiye yo, li gon konsiy. Li gon bagay li di w, pinga w janm fè sa. Li gon bagay li di w, fè trè atansyon. Ou sonje nan 1 Wa chapit 2, lè David rive au soir de sa vie, lè l pral remèt rèn pouvwa a Salomon, li ba l yon konsiy. Li di Salomon, prenez garde aux femmes sidoniennes. Pa al lakay yo, pa kite yo vin lakay ou. Si ou lese yo vin lakay ou, sètènman, yo ka sedwi ou. E yo ka trennen ou nan idolatri. Se sa David di a Salomon au soir de sa vie, Pandan l ap remèt Salomon envestiti, l ap remèt Salomon chaj, li di Salomon, Dieu m'a dit, si tes fils prennent garde à leur voie, vous ne manquerez jamais de successeur sur le trône d'Israël. Bondye poko janm sove yon moun pou pa gon bagay li di l. Pou antre dans le salut, dans le conseil du salut, Bondye gon bagay li di w. Pou l retire w anba peristil, li gon bagay li di w. Pou l retire w nan nidite, li gon bagay li di w. Pou l retire w nan mizè nwa. E chak sèvitè de Dye, m ap ba w pèmisyon vin pran mikwo a nan men m. Si w se sèvitè Bondye vre, w ap gon bagay Bondye di w. W ap gon konsiy. W ap gon temwanyaj. W ap gon revelasyon. Se pou w pa devye. Lè Samyèl rive lakay, lakay Sayil, depi nan wout, Samyèl tande bèt ap begle. Samyèl di Sayil, Sa w fè la a? Apa m tande bèt ap begle lakay ou? Te kwè Letènèl di pou devwe pa entèdi tous les objets des Amalécites? Sayil di, M pote bèt sa yo, m mare yo pa makòn pou m ka ofri sakrifis a Letènèl. Pwofèt la di li, Obéissance vaut mieux que sacrifice, et la désobéissance aussi coupable que la divination. Dieu t'a rejeté. Men Bondye pa bezwen w ankò. Tande! Li te pran w atè, li te pran w nan santi raje, li te pran w nan mache dè bourik pèdi. Ou twòp. Li pa bezwen w ankò. Ou wè bèl bagay lè nèg ap preche levanjil sou onksyon. Lè Bondye avè w. Yon sèl grenn mo di l ka beni asanble a. Men depi w soti nan onksyon, soti nan konsekrasyon, ou wè gon bann predikatè, se fòse pou l fòse pou jwenn yon grenn amèn nan asanble a. Kòmsi l vle rache l nan gòj ou menm. Li pa gen onksyon, li pa gen gras. Men lè l t ak Bondye a, li t ap jwenn yon grenn amèn san l pa t mande. Men lè l vin ap fè enteresan, vin kite liy nan, vin sispann mache sou riban an. Li vin ap goumen, li vin ap, li vin ap travay avèk fòs ak kouraj. Li vin ap rache yon amèn nan asanble a. Kèk fwa, li fin di pawòl la, pawòl la pa gen okenn sans. Pawòl la fad, epi li kiyès ki di amèn? M bezwen de amèn la wi. Se yon gwoup predikatè ki merite pou al resikle. Hein, tounen kot Bondye ankò. Paske wa a desann bourik la, zago ki te konn ap mache sou vlou a, kounye a l ap mache nan labou. Hein, l ap pile wòch. Gen nèg ki merite resikle. Se pa move pou yo move, fache, anvi goumen touse ponyèt non. Tounen kot Bondye ankò. Bondye lage nou. Tounen kot Bondye ankò. Se yon Bondye li ye, li se Dye. Gen yon bagay Bondye di mwen, m sezi. E se sèl Bondye ki ka di pawòl sa. Ou konnen konsepsyon kretyèn nan, kisa li ye? Konsepsyon kretyèn nan, se yon fontèn k ap bay dlo. Epi lakretyènte a menm, se chak kretyen ki vin avanse bokit yo anba fontèn nan pou yo pran yon ti dlo. Men konsepsyon an mande, pinga w rale bokit la sann pa plen. Avan w rale bokit pa w la, frè m, tann li fin. Paske wout ou pral fè, ou bezwen bokit. Men gen nan nou, m pa konn sa k pase nou, nan pa ka tann, nan prese, nan lafourad, nou rale bokit la demi. Gen k rale bokit la enka. Gen k rale bokit la demi, gen k rale bokit la twa ka, gen k rale bokit la sèt uityèm. Epi w ap gade Bondye nan charite siprèm li, li ap pran pasyans avè w. Ou pran anpil echèk lefètke w te rale bokit la demi. Syèl la di, l ap ban w chans ankò. Ou mèt rekondui bokit la. Sèl Bondye k ka di sa. Bon manman w t ap di bon mwen m fini. Sa m di a m fini. Men le Dieu charitable. Frè m, m pa konn ki echèk ou pran nan lavi a, m pa konn ki nati echèk pa w la, men syèl la voye di l ap pasyante pou ou, ou mèt rekondui bokit la anba tiyo a. Alò, piske w te pran desepsyon, piske w te pran wont, kounye a w a tann li fin plen. Piske w ap swiv Bondye ak dlo nan je, ou pran kont desepsyon, ou pran kont so w, men pou dezyèm fwa a, w a resi tann li plen. E se sèl Bondye ki ka fè sa pou ou. Ou mèt rekondui bokit la wi. Ou menm ki te konprann lè yon moun di l renmen w se vre. Ou pa t ka disène lè yon moun di l renmen w, ou pa ka wè si gen de moun ki di l renmen w se swaf li swaf ou men l pa renmen w. Ou wè se sou gaspiyay li ye, sou banbòch, sou jwisans. Enben aprè desepsyon an, w ap konprann lè moun nan di w je t'aime, tou de je t'aime yo pa menm, gon je t'aime ki j'ai soif de toi. E gon moun depi l fin bwè kola, ou pa ka di l ala boutèy la, non. Li pa, menm nan pòch li p ap foure l. Se yon kola l vin bwè. Li debouche l, premyèman l jete bouchon an. Dezyèmman l ap bwè l ti kras, ti kras, ti kras, lè l fini nan boutèy la, ou pa al met boutèy la nan kès. Kote l pral a boutèy? Se pa yon kola l vin bwè? Ah ben. M swete nou gran timoun, nou ka konprann sa m di. Men nou di Bondye mèsi anpil. Ou konn poukisa m ap di Bondye mèsi? Poutèt li ban m pèmisyon pou m rekondwi bokit la ankò. An depi de tout desepsyon ke m pran, an depi de tout wont ke lavi a fè m, Kreyatè a di m l ap pasyante, paske il est un sauveur charitable. M pa konn desepsyon w. Mwen m k ap dòmi ka zanmi. Ou pèdi twa patènèl ou. Poutèt ou te sòt avan lè, sa w te konprann de lavi a, se pa sa lesyèl mande w. Men ou mèt rekondwi bokit la ankò. Men sèt fwa si, w a tann li fin plen. M santi Bondye, m santi Bondye charitab la, l ap tann pou w rekondwi. Ou menm pitit sou bra w, nèg la pa marye avè w, nèg la leve l al marye yon lòt moun. Si w te kenbe tèt ou, petèt li ta ka marye avè w, men ou te ouvri ba li twò vit. E li vire do l. Depi l kouche w de twa fwa, ou vin fat devan l. Epi l leve konsa, epi l lage w. Men Bondye! Hein, le Dieu charitable, le Dieu merveilleux, le Dieu lent à la colère, le Dieu qui ne conteste pas sans cesse. Li di w mèt rekondwi bokit la, li gon reparasyon men pou lavi w. Veso kraze yo, veso ki gen twou yo, veso ki kraze yo, Mèt la vle rekondwi ankò, Mèt la gon plan. M santi gon moun la, Bondye gon plan de reparasyon pou li, malgre l kache l ap kriye, Bondye gon plan de reparasyon pou li. M santi moun sa li la. Men Bondye gen pou li yon plan de reparasyon. E Mèt la mande l, an depi de tout desepsyon, tout wont, tout mepri, tout imilyasyon l pran, Mèt la di l ap tann li, li mèt rekondwi bokit la anba fontèn nan. L ap fè, l ap plenn ankò, l ap replenn. Ou kriye twòp. Lesenyè ap rele w aswè a. Gen de bagay m ap di legliz la avan m fèmen. Li ta mande. Avan w ale, ou menm ke Lesenyè ap pale avè w, li konn desepsyon, li konn wont ou, li konn mepri w, li konn sa yo fè w. E m pral di w yon lòt bagay, Bondye konn konbyen gout dlo k sot nan je w. Amèn. Ou menm ou kriye, ou kriye fou. Men gon rezèvwa o pye di Senyè e ki rekeyi les gouttes de vos yeux. Menm jan kantik la di, tous mes pleurs, goutte après goutte. Les recueillit dans ton sein. Lesyèl di m pou m di w aswè a, li rekeyi tout gout dlo k sot nan je w. Bondye, l ap swiv ou pazapa. Di byeneme kote w la, Bondye konnen w la. Ou pa yon moun inapèsi. Ou pa yon moun efase, ou pa yon moun pal. Bondye konnen w la. E m santi gon moun la Bondye ap pale avè l. M santi gon moun la Bondye rekeyi tout gout dlo k sot nan je l yo. Dlo k sot nan je w yo, yo pa tonbe atè. Ou kriye maten, ou kriye nan nwit. Ou konn ap kriye, moun ap vin rankontre w, epi w siye zye w. Men malgre w siye zye w la, sa pa anpeche anba zye w yo gen de kanal k ap vèse dlo. M gen de bagay m santi sou kè m pou m di legliz la avan m fèmen mesaj la. M di nan kafeterya ka Bondye, li gen yon kabare l ap prepare. E yon kabare antoure de tas nan kafeterya ka Bondye. E pandan kabare ap desann, e pandan l ap desann nan, l ap kontoune, l ap vire. Poukisa kabare ap vire a? Poukisa li pa desann dwat? Poukisa l ap vire a? L ap vire premyèman, Chak tas yo pa gen menm likid. E l ap vire pou ke chak moun kapab jwenn tas pa l la. Yon tas ki konvenab selon pataj Selon distribution que le ciel antann fè, paske c'est Dieu qui distribue à chacun comme il veut. E m ta renmen w konprann sa e fè trè atansyon a sa. Nou tout pa gen menm tas. E menm lè n pa gen menm tas, men n pa gen menm likid. W a sezi wè vwazen w nan l ap bwè lèt. E ou menm w ap bon te. N'oublie pas que c'est Dieu qui distribue à chacun comme il veut. W a sezi wè vwazen ap bon chokola la, odè chokola repann. E poutan ou menm, tas ou a se lwil maskriti. Bon kouraj frè m. Pa jete tas ou a non. Li dezagreyab non. On lwil de risen frè m. Li gon odè l degaje. M santi pandan m ap pale la swè a, gen moun tas li a nan men l, men lan de lide. Li pa vle bwè l, l anvi jete l. Pa jete l. Si w ta jete tas ou a, se la echèk ou ap kòmanse. Se pa moun ki fè w sa. E m ap egzòte kretyen legliz yo aswè a lè yo pral dòmi, nan priyè di swa n ap fè, lire Job 19, tande. E nan priyè Job 19. Job te gen yon tas nan men l tou wi. Pandan tas la nan men l nan, epi Job di, C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M ta renmen w konprann aswè a, sa k ap pase w la, se pa pèsonn ki fè w sa. Bondye konplis. Job di, C'est Dieu qui m'a frappé, c'est la main de Dieu qui m'a frappé. Il a arraché mon espérance comme un arbre. M ta renmen di w aswè a, nan sa w ye a, se pa moun ki mete w ladan l. Bondye konplis. Il y a la complicité de Dieu. Job di, C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M santi w anvi jete tas la. Syèl la di non, pa jete l. C'est Dieu qui distribue à chacun comme il veut. Men m santi w ap poze m kesyon, sèvitè, pouki se mwen? Poukisa se sa ki nan tas pa m nan? Poukisa w pa t met lèt? Poukisa w pa t met yon chokola? Poukisa w pa t met yon te kanèl? Poukisa nan tas pa m nan se yon ji fèy, yon lòk? Poukisa ji fèy sa a tout grenn je lwil li ap gade m nan tas pa m nan? Pouki se mwen? Fèy lyann mòl pile, fèy tòchon pile, lòk tòchon, fèy ti grenouy, fèy twazòm fò. E se kòmsi m santi an imaj, m wè kabarè a k ap vire nan sal la. K ap file devan chak moun. Devan chak moun li rive epi l kanpe e y ap tann ou sèlman dezame kabarè a pa tas pa w la. Pran tas ou a vit. Se pa sa w ta vle men se li. Se pa sa w te swete men se li. Pran tas ou a vit paske tas la gen pou l mache de prezans an prezans. Se vre li dezagreyab, se pa sa w te vle, men se li k vini. E w ap poze kesyon, di pouki se ou? Wi, se ou. Sa w ap fè ak sa? C'est Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. M egzòte w aswè a pou kenbe tas ou a nan men w fèm. Jezi se nan prezans ou nan mwen. Ou se jwa. Ou ban m. M santi kè m ap rele yon moun la aswè a. Yon moun espesyal ki pa t konnen si gen echèk nan lavi lè w rale bokit la demi. Gen moun ki pa t konnen si gen echèk lè w rale bokit la demi. Men le syèl.